Gwo bonjou, gwo bonswa entènèt. Se toujou yon plezi pou Aktyalite Lakay al chache enfòmasyon lan tout ti kwen nan peyi a pou pote pou ou paske se devwa l. Ou menm ki te deja abòne, nou di w mèsi. Ou menm ki potko abòne, nou envite w fè sa kounya epi tou peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate youn nan videyo n ap gen pou n pote pou ou yo. Blan kanadyen yo k ap vin debake la a nan peyi a, anvan blan an debake mesye, fè yon reyinyon antre nou, fè konsansis sou yon nouvo premye minis avèk 18 minis. Kisa n pa ka fè la a? M te konn fè reyinyon tout lajounen avèk nou. Donk jounen jodi a, minimòm sa a, nou ka fè l pou peyi a. Paske jan Ayisyen ap soufri nan katye popilè yo, anba gang yo, mezanmi m pa gen mo pou m dekri sa pèp la ap viv nan katye popilè yo. Mèsi anpil. Gang yo fè kadejak sou moun. Gang yo ap tiye moun jan yo vle. Tout sa moun yo genyen nan katye popilè a, gang nan fin pran yo. Èske se nan yon peyi konsa nou vle viv mezanmi? Moun lakay yo, yo prizonye lakay yo pa ka sot nan lari pou gang non. Donk jounen jodi a nan 17 tyèm mwa asasina Jovenel a koke nan gòj yo. Li koke gòj blan, li koke nan gòj oligak yo. Menm lè nèg y ap mete sanksyon pou nou pa wè klè nan dosye asasina a, nou wè klè. Nou pou sanksyon. E nou di sanksyon an gen 16 kategori ladan l. Oligak yo gen 15 a 20. E apati de rapò dcpj a, gon pakèt lòt enfòmasyon ki vin pèmèt ou wè ki blan ki patisipe nan touye prezidan an. Li pèmèt ou wè ki oligak Petyonvil e ki enplike nan touye prezidan an, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe. Se menm nèg sa yo ki pandan peyi lòk t ap mete gang atake lapolis ki boule 15 komisarya. Se menm nèg sa yo, oligak sa yo ki mete gang k atake ministè lajistis, ministè dè finans, ona, FAES, primati. Jounen jodi a, nèg yo panse ke lè yo pran de twa ti nèg yo mete nan sanksyon sèlman, ke y ap bouche je nou sou asasina prezidan an. Se pou sa, jounen jodi a, rezolisyon 2645 e rezolisyon 2653 vin pase akoz de asasina prezidan Jovenel Moïse. Kesyon ke w dwe poze tèt ou, poukisa 15 oligak ki enplike nan touye prezidan an, ki te nan gang yo e ki jiskaprezan se mèt gang yo, poukisa non yo poko janm ka parèt nan sanksyon k ap bay yo? E pou sa nou menm nou menm n ap jwe jwèt Tousen Louvèti a. Lè Tousen Louvèti te gen pwoblèm avèk Sonthonax, ki se blan an, li te gen pwoblèm avèk Rigaud, ki se oligak la alepòk. Tousen Louvèti te konn kijan pou l sèvi avèk komisyon sivil e lasanble e de Senmak pou li korije kaye nèg sa yo. Jounen jodi a, ameriken an se alye nou ke l ye. Men gen 3 kalite de blan Ozetazini pou nou konnen. Gen youn ladan yo, blan ki vle jwe avèk nou, kowopere avèk nou, ki vle jwe ganyan ganyan avèk nou. Blan sa a, se li k bon blan an pou nou gade kijan pou n fonksyone avèk li. Men 2 lòt kalite blan Ozetazini, fò n fè atansyon avèk yo. Blan ki fè pati de elit globalis kowonpi, ki vle sèvi a sanksyon yo pou vin fè presyon e obteni dosilite politisyen ayisyen pou yo ka vin vòlè iridyòm, gaz natirèl, lò, kuiv ke nou genyen nan peyi Dayiti. Yo menm blan elit globalis kowonpi yo, y ap sèvi avèk yon seri doligak. Dezyèm kalite blan ki se yon pwoblèm pou nou se blan rasis yo. Yo pa vle wè nèg nwè nan peyi Dayiti paske alorijin se nou k kraze sistèm esklavajis lan. Pi gwo alye ke yo genyen se Luis Abinader nan Sendomeng pou yo gade kijan yo mete pye sou kou nou. E n ap remake ke lè w gade kominike ke anbasad amerikèn sòti nan Sendomeng pou di jan nèg yo ap fè yon kanpay rasis yo, minorite rasis lan ke Abinader ap travay avèk li pou fè kanpay kont Ayisyen, yo mare ameriken nwa, menm dominiken nwa yo vin lage sou fwontyè a. Se yon kanpay kankou moun nwa, kont moun nwa k ap fèt, menm jan te gen yon kanpay ke nazi ap fèt kont jwif an Ewòp. Se sa minoritè a ap fè. Nou pral fini san li, Donk ou menm pa rapò a 3 kalite blan sa yo, anndan sanksyon, ou pral gade sanksyon an pa rapò a asasina prezidan Jovenel Moïse lan. Se pou sa nou menm nou di nan afè sanksyon an, fò gon baz jiridik anndan tribinal ki pwouve sa yo di, fò yo kominike bay otorite ayisyen yo eleman ki montre ke sa yo di sou moun yo. Dezyèmman, kèlkeswa byen ou kòb ke yo sezi an, yo pa pral fè sa yo te fè nou, lè yo fin pran kòb Divalye a, y al fè yon ONG Swis kado l. Kèlkeswa kòb oubyen byen ke yo sezi, se nan trezò piblik, se pou byen pèp ayisyen an ke l ye pou yo remèt li. Nou, an nou fini, an nou fini Stanley Lucas, an nou fini, ban m mande w sa rapidman. Men, menm jounal sa a ou t ap pale sou li a, ou m kite w pale, li di lajan yo jwenn nan se de trafikan dwòg ke yo te peye prezidan an pou te fasilite dwòg rantre anndan peyi a. Men trè rapidman, nou wè tou gen de ajan oubyen anketè Etazini ki di nan asasina Jovenel Moïse la jiskaprezan, yo poko retrase tras dwòg nan asasina a. Se sa m ap di w, pwopagann pòs operasyonèl lan, se 3 nèg ki dèyè l. Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe. Se yo menm k ap fè pwopagann operasyonèl sa a pou fè divèsyon nan dosye asasina prezidan Jovenel lan. Se yo menm tou k ap fè yon seri de manipilasyon politik pa rapò a sanksyon yo. Donk jounen jodi a nou menm, antanke peyi, e Lèzetazini se alye nou, se nou menm ki dwe konnen a blan ki vle kreye yon sitiyasyon ganyan ganyan yo kijan pou n jwe avèk yo. Paske nou wè gon seri de ansyen anbasadè k ap ekri nan jounal ameriken pou vin fè koudeta, entèvansyon militè pou yo fè koudeta an favè Montana. Ayisyen p ap aksepte bagay sa a. Tout nèg konn sa. Tout nèg konn sa. Donk mwen menm pou m fini, nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse lan, li klè ke jan lajistis ye koulye a, avèk tout blokaj enstitisyonèl yo, l ap trè difisil pou fè dosye a avanse. M pa nan bay moun manti. E se pou sa, nan similasyon ke m fè, paske antanke espesyalis an devlopman politik, gen de egzèsis pou fè pou wè sa k pral rive nan 3 mwa, nan 6 mwa. M ap pale a lidè politik yo aswè a, nèg ki pa nan gang yo. Lidè politik ki gen konsyans patriyotik yo. Sa m wè pou peyi sa a nan ane 2013 ka pral, 2023 a ka pral antre a, kote k pral gen yon konba jiridik, yon konba politik, yon konba ekonomik. Konba politik lan se pou le rétablissement de la sécurité, l'organisation du référendum et des élections pour le retour à l'ordre constitutionnel. Le combat juridique se kòman pou netwaye sistèm jidisyè a, mete bon jij pou fè ankèt sou asasina prezidan an. Le combat économique, kòman pou n kraze monopòl ekonomik ki nan men oligak yo, nan sektè bankè, nan sektè komèsyal, tout kote ke yo ye yo. E an menm tan, kontwòl ekonomik ke oligak la gen sou Leta a, paske nan 17 mwa la, nèg yo kraze 3, 2 bidjè, bidjè rektifikatif 197 milyon, 197 milya, e bidjè 210 milya, ki ba w 407 milya de goud, pa gon pwojè ki fèt nan peyi a. Donk ou menm lidè politik, kisa m ap di w aswè a? Avni peyi a e nan men w ke l ye. Men gon bagay ke w pou fè. Atik 149 konstitisyon an di, lè w fin touye yon prezidan, ou pa ka mete yon nouvo prezidan toutotan ke pèp la poko vote. An atandan ke pèp la vote, se yon premye minis a 18 minis ki dwe dirije pouvwa egzekitif lan. Pou nou retounen peyi a lòd konstitisyonèl, retabli lasekirite, mesye, medam, fè yon konsansis otou de nouvo premye minis e 18 minis ki gon kredibilite nan sosyete a, ki ka retabli lasekirite avèk sipò a lapolis e lame ke blan yo bay, nou pa bezwen entèvansyon militè. E jij la fè yon erè ki trayi tèt li. Gen 5 enfòmasyon ke jij la al bay yon jounalis ke l pibliye sou Twitter. Jij lan di konsa ke li entewoje, li bay jounalis la enfòmasyon. Li entewoje separeman Léon Charles. Li entewoje separeman Dimitri Herard. Epi li wè ke gen diferans ant sa nèg yo a di, li pral oblije fè konfwontasyon. Apre sa, jij lan bay yon lòt enfò, yon katriyèm enfòmasyon, men kiyès li pral entèvyouve nan fen mwa janvye a, nan debi mwa janvye a, men kiyès li pral entèvyouve nan debi mwa, nan fen mwa desanm nan. Lè jij lan fè sa, l al bay enfòmasyon piblik sou ankèt lan. Kòd denstriksyon kriminèl la di nan 8 atik ladan l, l'instruction est secrète. Donk lè jij la kòmanse ap bay enfòmasyon sou nèg yo k ap bay manti, l ap oryante politikman ankèt lan. Ou gentan wè, etan done ke l vyole aspè jiridik lan ke l konnen, li bay enfòmasyon sa yo ki vin piblik, donk l ap fè yon manipulation publique de l'information qui doit être secrète. Donk otomatikman, lè w se yon moun ki reflechi, ou poze tèt ou kesyon, poukisa l ap fè sa? Otomatikman ou wè objektif politik lan. Objektif politik lan se nèg inite ki mete l yo. Misye pral pran de twa moun ke l sakrifye, epi tout gwo kriminèl ki touye prezidan an, li inosante yo nan òdonans definitif ke l ap fè a. Se pou sa, e pozisyon ke avoka premyè dam nan pran e fanmi Moïse lan, l kòrèk, mande jij lan depòte. Bèna Senvil pa gen lòt opsyon si l pa nan konfyolo pou l retire jij lan sou dosye a. Men lè sa, èske se pa tan k ap pase Jovenel Moïse p ap jwenn jistis? Men lè sa tou, èske nou pa ap krent pou de moun pa di, bon, la n ap fè kapital politik nou avèk asasina Jovenel Moïse, nou ka rive nan eleksyon pou nou di, bon, nou pral vanje Jovenel Moïse, nou pral chèche jistis pou Jovenel Moïse? Sa n ap di la yo, se pa de bagay teyorik, se de fè, se reyalite ke yo ye. Kisa w obsève an 17 mwa? Ann gade blokaj enstitisyonèl yo an 17 mwa. Ariel nonmen ilegalman nan CSPJ 6 manm. Li pa gen otorite konstitisyonèl pou fè sa. Li nonmen on jij nan kou de kasasyon, jij Jean Joseph Lebrun. Mwen m pa ka, m pa ka konprann kòman on majistra fè aksepte sa. Alò, ban, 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 e, Stanley Lucas, Stanley Lucas. L'article 175 de la Constitution est très clair. Pour être, pèmèt mwen fin sa, pour être nommé à la Cour de cassation, c'est un Sénat constitutionnellement élu et un président constitutionnellement élu seulement ki ka mete moun nan Cour de cassation. Un Premier ministre de transition n'a pas l'autorité constitutionnelle pour nommer quelqu'un à la Cour de cassation. M pa konnen si se mwen. Kòman jij Jean Joseph Lebrun fè aksepte sa? M pa konn si se mwen menm ki sòt. Epi se pou sa Jean Guerrier te korije kay la, li te byen korije kay li. M pa konn si se mwen menm ki sòt sou pwen sa, Stanley Lucas. M pa kwè Ariel Ariel Henry ka nome. Alò, anpil moun fè sa, menm des hommes de loi, petèt nan fonksyon de enterè pa yo, yo fè l. Yo toujou vle dekante CSPJ kòm yon pouvwa jidisyè avèk la Cour de cassation. Alò, ban m fè ti rapèl la pou ou menm. La Cour de cassation se la pli haute instance judiciaire anndan peyi a, men CSPJ se lògàn disiplinè, lògàn administratif e disiplinè di sistèm jidisyè. Sa vle di. Ya, mwen m konnen, m konn lwa, m konn tout bagay sou li, m konn li nome 6 jij nan CSPJ, m pa kwè, m pa kwè se sa w te vle. Non, m pa di l nonmen 6 jij. M pa di sa. M di l nonmen 6 manm ilegalman, 6 manm. M pa di jij. Misye mete ilegalman 6 manm nan CSPJ. M p ap fè erè teknik sa a, monchè.